Di, ok? M di sa paske mwen te swiv tèks la. Nevan. Si w swiv tèks la byen, w ap wè sa m di w la se reyalite. La nan sèn nan la, w ap di non w se Vanessa, waw. Lè w tande bouch yo, ah, li pa, se yo pa la menn. Men sèn nan, se Jetro avèk Vanessa, pa vre? Yeah. Istwa, istwa m, epizòd 2. Jetro, ey, bèl timoun, kijan w ye? Mwen rele Jetro, mwen abite Twopye. Tande sa m ap di w la. Sa fè kèk tan depi mwen wè w ap pase sou katye a. Sèn sa nou gentan evite l deja. Non, pa, ya, mwen di. M bon wi. Mwen di, gade pal la byen pou wè. M pa monnen si. Waw! Lè m tande bouch nou dous konsa, nou chanje, nou chaje fanm. Antouka, jenòm. Sèn sa, sèn sa epi sèn la wi. Yeah, e sa m t ap di tou. Men kounya w antre anndan kay ansanm avè l. Men tande. Anndan kay la sa vle di w menm avè l. A tout sa w ka vin glorifye. Bon sa m di w nan. Sa vle di pou envite son an. Sèn sa n ap pral gade. Sèn sa n ap pral gade. N ap pral. Paske sans sèn nan e pa anndan kay li ye. Wi or non? Moun ki avè m yo. Sans sèn nan se sou yon bak, se sou yon bak ou yon kote, kote pa gen bri nou pral Pwojektè, pwojektè. Ou konprann? Pwojektè, ban mwen l la, pastè la. Sa li ka pran li mete l epi. Sèn sa fò nou pran li pa pou pi byen konnen. Ok, ann fè yon ti sèn byen fasil nan istwa pa m nan. Chita avèk manman pou m manje. Di m non, pale m un peu de vous. Pa egzanp, bon, aprè feyton an ki sa, pale m un peu de vous. Aprè l fin pale, w ap di mwen menm, w ap pale enpe de ou, w ap di konsa ke n a gentan pale, kòm ou gen yon telefòn mwen, n a gentan pale. Paske nan moman an la, e soti m ta pral soti, kòm m gentan kwaze ansanm avè w, m pa gen pwoblèm ke m envite w andan lakay mwen. Konsa m di w. Mwen e Nevan k ap tire. Pa vrèman enfimyè, e Nevan k ap tire. Ou pa jwenn enfimyè a, se avèk Nevan. Nevan m gen pwoblèm. Antoulèka, n pale tande. Non. M pa filme non, ou kap filme pou kont ou. Ok, talè. Kote l te kanpe a? Non, non, l ap di konsa ke, di m, w ap w ap repete non, w ap di konsa ke, di m non, kisa w ap aprann? L ap di m kisa l aprann. Bon, sa di, apre fin di sa l aprann, w ap di, non, w ap redi l. Apre lè w fin di l, w ap di, non men, lè w fin di l, w ap di, pale m enpe de ou non, pale m enpe de li. L ap di w, l ap di w kèk grenn bagay de li. L ap di, e ou menm tou. W ap fin pale, lè w di, kòm ou gen nimewo telefòn mwen? Ok. Va nan, va nan, va nan pale. Apre w fin di, men kisa w ap aprann? Apre w ap fè m konnen. Apre w ap di konsa ke pou l pale w enpe de li. L ap fin rapòte w an kèk grenn bagay. Apre l ap di w, ebyen, kòm ou gen kontak mwen, si w vle plis bagay, n a kontinye pale. Konsa m di w la, w ap di, pa gen pwoblèm. Kòm ou te gentan, ou pran nimewo telefòn mwen, envite m lakay ou. Wè m renmen m ap fè w pa renmen. M renmen sa m ap fè a. Plezi tounaj li ye tonton. Plezi tounaj li ye. Premye fwa m antre nan pwojè ayisyen. M pa t janm te di gèt am nan anyen. Istwa pa m. S on bèl feyton k ap difize sou chanèl M konnen sa s on lòt sèn k ap fèt. Lòt sèn ap Men lòt sèn sa w ap di a li pa ekri. Ki lòt sèn? Ou konn sa n ap fè? Li pa ekri, m ap tou di w. Ou konn sa n ap fè? N ap fè yon plan. Sèn nou gen nan men nou an, pou n refè l. Wi, n ap refè l. N ap refè l, wi. N ap refè l, e sa n ap Sa n ap pran la, sa n ap pran la, li pa pral nan feyton an. Sa n ap pran la, li pa pral nan feyton an. Non, sa e aprè lè w fin pran sèn nou te pran la pou moutre w ke sa yo ki dèyè l. Paske li gentan twò ta, ou pa ka Sa vle di n ap jwe a menm rad la. Men sa w pral di. Non, non, lòt sèn nou pral pran li pa pran menm rad la. Nou pral fè yon lòt sèn. Sèn ki ekri a e wè kote yo a la, m ap fè w koupe l. Sa aprè ke li gentan montre ke nou chita la ke ou ok, ou envite l ke ou pandan ke ou Tande, sa nou pran deyò a la, ni sa anndan la, nou p ap itilize l. Tande. N ap repran sèn nan, nou pral pran sèn nan nan pak la lòt bò anba la. Freo, an N ap pran sèn nan nan pak la, kote li chita, epi sanzatann mwen parèt. Sa e premye sèn nan. Sa se sèn ki, sa se sèn ki ekri a m ap di w la. Yeah. Ok, dezyèm sèn nan la, m kwè nou anndan kay la. Sèn sa n ap pran la, li pa ekri. Li pa ekri. N ap pran l men l pa pral nan feyton an. N ap genyen just pou nou ka fè yon plezi avè l. Yeah. That's it. Pa gen pwoblèm, dja. Sa k pase? Kounye a w ap, kounye a e la. Non, n ap kontinye. N ap kontinye. W ap mande manzè pou l pa, manzè ap mande w, ok, kòman? M ap mande l pou l pale m de, m ap fin di l kisa m ap aprann, se epi m ap di l pou l pale w plis de ou. Yon ti kal de li menm. L ap kòmanse pale w, w ap kòmanse di l wi, aprè sa w ap di, ah, kòm m gentan wè ke li twò ta e m sot m ta pral soti. Konn sa m di w nan? Ou gen nimewo telefòn mwen, n a kontinye pale. Konn sa m di w nan, ou mèt tèks mwen nenpòt lè m pa lwen. Ou nan di w se cool, nenpòt lè m renmen pou w ap fè mwen di ah. Pou moun, pou si w wè m envite w lakay mwen, se pa lè w ekri m ke m pa ka pa fè w repons. Sa vle di, se pa nenpòt respè ke w genyen avèk nimewo telefòn mwen, avèk sa w pral di m nan, bon sa w di m nan. Sa te pou fè l pi kout. Hein? Sa te pou fè l pi kout. Deja, e pi kout l ap fèt. Epi l ap di m sa, men pa gen pwoblèm, nou prale. Men mwen ale a. M gen mal de chè, m dòmi nan lari a. Yeah. Ann ale. Nou kapab gade. Nou kapab gade. Ok, bro. Pran ti pitit la mwen, silvouplè. Pran ti pitit la mwen, silvouplè. Beng, mami. Beng. Ay. Manman pa byen. Malad li malad la. Naïka, ou konnen Tina e nan men li te yo kite l vini. Al manje, men, manje myanm myanm. Bon l malad, woy.